M ale. M al sa w byen tande, talè ban m yon segond, wi. Ok, m ale. Gade manman nou la haine. Mwen menm guys. Ann ale frè m. Tande byen wi. Foto m gade a, foto m ap gade avèk videyo m wè k ap sikile yo, mwen menm sa m ka di, foto avèk videyo a, m te gentan wè l, pou mwen menm, li pa Nice. Men Nice B, pandan w sou live la la, ou gon grenn bagay pou retire tèt ou nan sa w ye a, paske mwen menm m konnen se pa ou. Loukoz konnen e pa ou. Tout antouraj ou prèske konnen e pa ou. Ou gon grenn bagay pou fè pou retire tèt ou nan sa w ye a la ki se devan pèp ayisyen an. Se swa ou annik sot kote w ye a la w al fè yon videyo, oubyen pandan w anndan telefòn nan nan men w lan la ou annik sot deyò a, ou annik fin montre pèp la kote w ye pou koupe live la. Si e pa sa pèp ayisyen ap tounen w chik nan mouda w paske pèp la e konsa l ye. Sot deyò E sa m t ap di w m ale. Sot deyò a ki bò nan koko manman w? Ok. M pral fè videyo a pou m moutre w deyò. E sa ou bezwen. M pral fè videyo a pou m moutre w deyò a. Bon, medam e mesye, mwen salye nou. Jodi an nou se lendi, lendi 20 jiyè 2026. Se yon plezi ankò pou m antre lakay ou. Nan videyo sa a, nou pral jwenn kote moun entènèt, medam e mesye, ap detwi lavi yon demwazèl ki rele Nice B. E Nice B sa a, se nan TikTok m konn wè l, byen ke se pa yon moun m konn pale, se pa yon moun m rekonèt. Men, lè m ap gade imaj oubyen foto ke yo poste sou rezo sosyal la, pou ta fè kwè ke se Nice B ki nan baz Lanmò 100 jou, e mwen menm tou, m te vle kwè. Men lè m pran foto sa a, medam e mesye, m al tradui l nan AI pou m te kapab jwenn yon kalite imaj an 8K, ebyen finalman, tout aplikasyon yo m pase, medam e mesye, se pa vrèman imaj demwazèl y ap pale a. Kounye an, m te monte nan yon lòt live kote m wè yo t ap pale de videyo l, e se swa li te anndan yon chanm, e ta sanble chanm sa se chanm Lanmò 100 jou konn fè videyo, e la mwen menm m pa gen anyen m kapab di, m pa gen pyès prèv ke m kapab bay. Men, quand il s'agit de foto ke yo poste sou rezo sosyal yo, ki ta fè kwè ke se li menm ki nan baz Lanmò 100 jou, sa a mwen menm m ap defann li, m ap di non, se pa demwazèl la, se pa moun ki rele Nice B a ki ladann. Antouka medam e mesye, tout moun granmoun sou rezo sosyal, sitou nou konnen jan jèn ayisyen toujou ap detwi jèn parèy yo, e sitou lè yon moun ap evolye nan yon domèn ke yo menm yo pa kapab evolye e yo wè moun sa fè pwofi ladann, ebyen ase souvan jalouzi konn monte yo, ebyen sa konn koz ke yo menm yo asasine karaktè yon moun, yo detwi lavi yon moun. M pap vin fè avoka di dyab pou m ta di wi se Nice B oubyen non se pa Nice B. Men mwen byen di nan foto ke y ap pibliye sou rezo sosyal ki ta montre ke yon demwazèl ap mache devan kay Lanmò 100 jou pou ale nan pisin, ebyen foto sa medam e mesye ou mèt vire l nenpòt jan pou kapab jwenn yon imaj 8K, ebyen m garanti w ou pap jwenn figi Nice B ladann. E quand il s'agit de videyo patnè sa li menm l ap montre sou telefòn li anndan chanm swadizan lanmò 100 jou, ebyen sa a mwen menm m pa gen oken jijman, m pa gen oken kòmantè m kapab fè sou li paske m pa kapab verifye l. Men jan m di w ankò, foto k ap sikile sou rezo sosyal ki ta fè kwè ke se Nice B ki bò pisin lanmò 100 jou, sa a mwen menm m ap defann li, m ap di non se pa Nice B. Antouka, ann tande reyaksyon yon seri de entènot medam e mesye, genyen ki pou, genyen ki kont. E ou menm fanatik k ap swiv Fokal TV, si tout fwa ou reyalize ke se Nice B, ou kapab di nou se Nice B, konsa tou si w reyalize ke se pa Nice B, ebyen fè nou konnen kiyès moun sa a ye li menm. Ann gade avè m. Gen yon pale anpil k ap fèt sou rezo a la konsènan Nice B, Nice B yo di k al bay plezi kay lanmò 100 jou, Ayiti. Tout moun konnen Nice B, se kò l li vann pou l fè kòb li, pou l anmize l sou rezo a. Kòz yon foto y ap gade, yo di moun sa a, yo gade, yo konpare foto ansanm avè Nice B, a vle di yo di foto Nice B k al bay plezi, kay lanmò 100 jou, Kwadèboukè. Mwen menm, m pa gen anyen pou m di e m p ap dispite pou okenn moun tou. Men, e si n ap fè sa pou nou kraze yon moun, pou nou kraze yon moun paske moun nan, e l ap fè tout mwayen posib pou l bay tèt li manje, paske moun nan ap vann kò l pou l bay tèt li manje, e n ap kraze moun nan, nou pa bezwen menm nan kritike moun ki bandi yo. Non, nou pa bezwen kritike moun ki bandi yo. Moun ki kenbe zam yo, moun k ap kenbe zam, k ap fè kidnapin yo, nou pa bezwen kritike yo. Si n ap kritike yon moun, se kò l l ap vann. Li pa gen anyen, ou konprann, li pa gen lòt anyen, li pa gen travay, li pa gen lòt posibilite. Se kò l li wè l ka vann pou l bay tèt li manje e pou l ede fanmi li, se sa l ap fè. Epi, nou rayi l pou sa, n ap kritike li. E n ap konpare l ansanm avèk bandi, wè, nou pa bezwen menm kritike nèg ki a zam yo, nèg k ap mache kidnape moun yo. Mwen menm m pa dispite pou Nice B. M pa di se pa Nice B. Men mwen menm m p ap janm, wè, m pa gen yon panse ki di m konsa pou m konpare moun sa ansanm avèk Nice B, paske m pa wè l klè. M konnen. Ki konsekans sa ka pote? Pou m te di se Nice B, fò m te wè, fò m te wè foto a klè, fòk mwen te wè se Nice B klè. Fòk mwen te wè foto a klè devan m, yon foto fòk m te wè tout diferansye, tout tatou Nice B gen yo, fòk m te ka diferansye yo, fòk m te wè foto yo nan kò fi a epi m t ap di moun sa se Nice B, m t ap vin la m t ap kritike Nice B. Men, depi se tante m ap tante, depi se yon panse m gen tante m ap tante pou m di moun sa se Nice B, se Nice B, m pa wè l dirèk la m p ap kòmanse di se Nice B. E m p ap kòmanse gen nenpòt moun li ye a, m pa bezwen konnen ki moun li te ye a. M pap vin konpare l paske m konnen ki konsekans sa ka pote. Depi m konnen m pa sa, m fini. Epi si e Ayiti m ye tou, si e Ayiti m ye tou lè m ap moute Sendomeng gen gen tchèk y a pran m. E sa yo panse. Si se Ayiti m ye vre, lè m ap moute Sendomeng gen tchèk sou wout la y a pran m, y a ban m bwa kale. Kòm e sa n di. Kòm nou di e Ayiti m ye, e madan bandi m ye. Kòm nou di e madan bandi m ye. Oh madan bandi m ye. Moun tiktok chache yon bagay pou nou fè tande, si n bezwen yon moun ki konn, si n konn yon moun ki ka ki konn al nan bandi tcheke yon lòt moun. E pa Nice B tande. Zip zip pou mwen. Pa fè bagay sa yo mwen. Pa fè bagay sa yo. Pa fè bagay bandi. M pa fè bagay bandi. M konyen avèk nèg USA epi yo. Tout sa yo klè. Tout ponyèt mwen nèt sal a tatou. Tout ponyèt mwen nèt sal avèk tatou. Mezanmi, epi moun nan pa gen, moun nan pa gen tatou sou li. Moun yo pa wè sa pou yo di. Moun yo pa wè sa pou yo di oh oh m ka oh m kay lanmò 100 jou, m kay sesi, m kay sela. Bon, ki kay lanmò 100 jou nan pale Matin? Depi lè m konnen, depi lè m konnen, men pa bouzin m konnen. M pa konnen kote w, m pa konnen kote w sòti. Tande, Yèlma m pa konn kote w sòti. Bouda santi langyèt manman w. Men, ban m di w byen, jan de mayo sa w wè ki gen la yo, yo pa fè yon grenn. Dayè Nasby pa Cardi B, li pa Beyoncé. Li pa Rihanna pou yo ta chita pou yon on konpayi ta chita l fon grenn mayo pou l mete sou Nice B. Langyèt manman w. Sa vle di mayo sa yo lè lè w wè y ap sòti mayo a, wè ti chemiz sa ki sou mwen an la, lè y ap sòti l yo sòti l pa santèn. Yo sòti l pa mil. Sa vle di e pa sèl mwen menm ki genyen l, e pa sèl mwen ki posede l. Epi tou e pa sèl mwen ki gwosè sa nan nan latè. Sou latè pa sèl mwen menm. Èske w tande chawony avèk ti mayo k sou li se sesi se sela. Langyèt manman w. E pa sa non, nou bezwen yo efase Nice B sou rezo a pou nou ka moute. Pase nou tout bouzen nou pote moun yo pa asepte l. Kounya nou bezwen pran plas sa. E pa li non k fè nou pa konyen pou lajan. Sispann konyen gratis. Epi n ap wè kòman sa bay. Sa vle di dat map fè bouzen, dat map konyen kounya m ta wè pou m ta desann kot lanmò 100 jou. Pandan se tan, pou m ta desann kot lanmò 100 jou, fò m ta gen nimewo telefòn li, m pa gen nimewo telefòn lanmò 100 jou. Piga m wont lan, gyèt manman w Tina avèk piga m wont lan. Ap kole foto ki fè m konn nimewo, ki fè m konn kiyès ki rele lanmò 100 jou a. M pat menm konn moun ki rele lanmò 100 jou a. Nou janm tande m nan bagay bandi? Moun ki nan bandi yo e kwè n konnen yo. Nou janm tande Nice nan bagay sa timoun? Mezanmi oh si n bezwen fè yon jan pou n bagay mwen pa mete dosye sa sou mwen tande please pa mete m nan bagay sa. Bouzen pa li k pibliye l. E pa ken bouzen pa li k pibliye l. Waw. Oh. Nazi madan gang. Pa gen okenn moun map sot deyò. Di sa n vle. Talè, m pral pran laptop mwen, m pral moutre nou anndan kay lanmò 100 jou a. Anndan chanm lanmò 100 jou a manmzèl ye wi. Si Ayiti byen lè map moute polis yo ap pranm sou wout la e sa map di nou sèlman. Gyèt manman w, bon bon a la rechèch sa pou yo ap rese sou wout la la, bon ki ta la rechèch, kò la. M pral moutre nou anndan kay lanmò 100 jou a, anndan kay lanmò 100 jou a manmzèl ye. M sot gade yon videyo lanmò 100 jou te fè lontan. Mete Ayiti sou gwo, ya. Talè, bon, m pral konekte laptop mwen. M ap desann. Monchè, m pa m pa pral chanje okenn non tande moun k ap di m chanje non m yo. Ki non m pral chanje a? Moun granmoun yo pa wè nan langyèt je yo bebe Nice a Nice B? Yo pa fout wè mwen m son ti fanm kout m ye, yon ti sitwon m ye wi bann nan merd. Talè, m ap desann epi m ap remonte ankò. Nice B yon djab fanm li ye devan m wi. Non, non, m ap desann m ap remonte ankò. Ale Ayiti, ale Ayiti. M ap tann ou. Mesye, Kounya la, on nèg vin di m se pa manzè, kounye moun defann manzè kounya. Jan w ka defann li kounya, n al non. Kòmansman monchè m te dlo te gentan sot nan je m poutèt pèp la renmen detwi moun monchè kounya la m di w sa pa fè m mal. Zero cheri, zero tolerans. Paske son senp bagay pou on nik fè. Yo, Meni. men se sa ki Ok. Yo di w bay kamera. Yo di w vire kamera. Pou m pa ka annik fè konsa. Pou m pa ka annik fè konsa. Pou m vire yon kamera pou m moutre pèp, pou m moutre pèp la kote m ye. Monchè. Ala koze non peyi papa. Sa vle di, kòm nèg yo di se pa manzè, kounye a la, se pa yon nèg vin di se pa manzè. Wè Benti, Benti grate bagay la nèt. Benti, wè Benti, Benti gaye plon an nèt. Benti di wè se bon, vire, bon, e sa l ye menm. Tout moun ki t ap gade konnen w ap maten an leve wè yo tande mwen Benti manzè nan gang. Men leve kamera. Sa Benti di, banm nouvèl la. Ah, bon, Sa Benti di, piga nèg yo al gate bagay la, gen tiktokè ki kòmanse ap gate bagay la. Ok, zero tolerans, zero tolerans, frè m, banm ba w cheri. M pap gate bagay la non, m ap repase l jan l te ye a la, m ap koupe lage l menm jan. Si yon moun wè mete plis pase gen la di m. Wa tande, wa konprann ki sa w, ki reyaksyon w. N ale frè m. Yeah, frè m, frè m. M pral ouvè ekran fò w gade frè m. Ban moute, ban moute volume papa. N ale. Mwen sa byen tande, talè ban m yon segond wi. Ok, n ale. Manman nou la haine. Mwen menm guys. Ann ale frè m. Tande byen wi. Foto m gade a, foto m ap gade avèk videyo m wè k ap sikile yo, mwen menm sa m ka di, foto avèk videyo a, m te gentan wè l, pou mwen menm, li pa Nice. Men Nice B, pandan w sou live la la, ou gon grenn bagay pou retire tèt ou nan sa w ye a, paske mwen menm m konnen se pa ou. Loukoz konnen e pa ou. Tout antouraj ou prèske konnen e pa ou. Ou gon grenn bagay pou fè pou retire tèt ou nan sa w ye a la ki se devan pèp ayisyen an. Se swa ou annik sot kote w ye a la w al fè yon videyo, oubyen pandan w anndan telefòn nan nan men w lan la ou annik sot deyò a, ou annik fin montre pèp la kote w ye pou koupe live la. Si e pa sa pèp ayisyen ap tounen w chit nan mouda w paske pèp la e konsa l ye. Sot deyò E sa m t ap di w m ale. Sot deyò ki bò nan koko manman w. Ok. M pral fè videyo a pou m moutre w deyò. E sa ou bezwen. M pral fè videyo a pou m moutre w deyò a. Pou m moutre w deyò a èske talè. Zero cheri, tout la yo zero papa. Tande byen, gade byen frè m. Sot deyò avèk telefòn nan pou m moutre yo èske se la. Ou tande li pral pran chajè pou l ka mete nan mouda telefòn nan paske l pa gen chaj. Ann ale. Sa vle di li pa ka voye tele, ekran tele oubyen kamera telefòn nan nan fenèt la kote pou li mete kote l ye a. L ap pase nan kaka toujou. Se sa moun yo pa ka konprann nan. Yeah, sa nan kaka l ap pase nou la toujou. Rete, rete swiv wi. Ou al wè kote l pral touye l la. Sou nou la, l gentan pa son may. Rete swiv la pou wè. Talè cheri, talè, talè. Ann tande cheri, ann tande, talè. Wè la, li pèdi tout nanm li nèt. Wè tout tenten l ap pale nan live la, li pèdi tout nanm li la nèt. Li pèdi nanm li. Wè la, li pèdi nanm li, tande, gad vwa l. Li pèdi nanm li la nèt. Gad tout tenten manzè. Mwen pa pale non. Kote, kot baz? Plug la pa ka rive la. Yo, Nasby. Bebe. Banm di w vre, sa Benson di w non menn, fè l byen rapid non pou koupe live lan so. Sa mwen fè la? Annik fè yon ti soti deyò sèlman men. Annik fè yon ti soti, annik fè yon ti soti deyò sèlman fè yon Pa gen ni pou m deyò m ap soti non. Lè m ap sot deyò sa vle di kisa? Nou wè fèt dekò a? Tasha ou gentan ban mwen pou m soti. Nou wè fèt dekò a? Se la pèp la, se la pèp la vin pa kwè. Ok, kounya guys, nou wè fèt dekò a kounya? Nou wè, Benti di sot deyò a, e Louko repete l ankò. Kounya wè, tèlman bouzen avèk vòlè, se de bèk ki tèlman sanwont. Wè sa l di? Gade vre. Wè sa l di? Li fè kòmsi pa konn anyen menm. Gade. Pandan se tan se chaj, yo mete telefòn li nan chaj. Mezanmi, e analiz k ap fèt? E analiz k ap fèt, mesye? Analiz k ap fèt. Bensi di l sa, li tou pran chajè a. Moun k ap jwe anba live yo. Moun yo k ap jwe anba live yo. Bensi di l sa, li di konsa l ap pran chajè a pou l met telefòn li nan chaj. Epi apre yon nonb de tan, Bensi vin desann, Louko di konsa, fè sa pou fè a. Ou wè l bagay. Talè, talè, men kay Nice B nan Sendomeng. Wè kay manmzèl? Men kay manmzèl la, manmzèl, wè, kay li a blan, li gen AC a la, nou wè li pa gen rido dèyè l menm menm menm. Yes. Ou konprann? Nou plizyè live, menm bagay la. Guys, tapote live la, tapote. Men anndan kay lanmò san jou. Nan pral ti rido a. Wi, men ti rido. Nou wè ti rido a? Gade bagay la vre! Oh, gade rido a Nou wè ti rido a? Men bagay la vre. Epi nou wè. Epi nou wè. Epi nou wè bagay la. Nan foto kay la, gade vre! Nou wè. Kot Nice B ye a? Yo, men rido a vre. Manmzèl e manti l ap bay nan premye men rido a. Epi, bon montre nou lòt live manmzèl sot fè a. Men Zap pran, zap pran mafya pou Sofia. Zap pran mafya pou Sofia. Wi men. De kaka. Sa se pa manti vre Ayiti ap fè monchè. Video a fè kisa? Sa sa Oh, misye bay rezon vre. Menm rido a vre, menm rido a. Misye bay rezon. Oh, oh, bebe. Bon, m di m pa sa. Bon, e Sendomeng li ap di m sot deyò. Ah, sot deyò al ki bò? Men rido a. Men rido a avèk tout. Men rido a avèk tout bagay invètè a. Ale, ou mete li pi byen. Oh, rido a fè parèt la pi byen nan lòt pwen an. Talè, m ap montre nou rido a. La, la m ap rete. La m ap rete. Konn sesi, m pa sot, nou di sa e tèt ka konn sesi, m pa sot deyò, la m ap rete. Soti deyò, la m ap rete. Ayiti, men, nou di sa e tèt ka konn sesi, m pa soti deyò, la m ap rete. Ayiti. Men isi a. Nou wè li? Men ni, men rido a, men isi a. Men rido a, men isi a. Men isi a. Menm distans, menm bagay frè m. Mèsi anpil frè m. Menm bagay. Menm bagay. Epi, li pa Sendomeng tou. Paske nan videyo a tou, sa lè m sot gade, ou sot wè nèg lanmò san jou k ap mache dèyè a. M pral montre nou nan kote nèg lanmò san jou ap mache dèyè. Nan live li sot fè a. Sa vle di, Ann swiv, ann swiv frè m. Kòman, li te janm, oh, li te janm, li te janm, li te janm gen rezon? Diaspora veye kò yo, diaspora kòm majorite gason ayisyen nan diaspora yo e bouzen yo ye, veye bouda yo. Frè sa, frè sa ka travay nan FBI wi. Ou mèt, Bon, ou mèt bon, pran li fè nan detektè DCPJ. detektè bouzen, detektè bouzen. Ou mèt pran, ou mèt pran Ayiti p ap peri nan DCPJ wi. Sa ap frape byen wi. Bon detektè bouzen. M montre nou nèg lanmò 100 jou yo dèyè a. Gade, nan gade byen. Nou va gade byen. Nou pa wè li, yon bagay non. An nou ka zoom in. Nou va zoom nan konpitè a. Nan wè nèg yo k ap pase dèyè a. Wè, wè fenèt la dèyè a la. Li pa Beyoncé, li pa Sot analize tout videyo nèt. Talè. Oh. Nasby li yo. E li menm, lè w gad kwis lan byen, lè w gad kwis lan byen, w ap wè reflè tatou an. Tatou an parèt, reflè lan parèt, nan bwa l tou, reflè tatou yo parèt. Telefòn nan, moun nan ki fè foto a li flou. Ya. Men tout bagay parèt se Nice B. Kay bon, erè l al fè l al live nan kay la ankò. Kay sa yo se kay Ayiti li ye. Manzè tèlman sòt, yo, man. Lè yo wè l yo kenbe l li fistre anpil. Ya, li live. DG, Mike di koupe l. Mike di koupe l. Mesye dam, mesye dam, eskize m, ban m di nou yon bagay. E pa sòt li sòt, se lè a k rive pou yo dekouvri l. Se pa sòt. Depi lè a rive, tout kaka chat ap deyò. Se lè a k rive. Ou konprann, se lè a k rive. On moun pridan anpil avèk entènèt, pridan, paske anpil medam, anpil mesye se pyèj yo ye. Mesye dyaspora yo, mesye dyaspora yo, Ya, on moun pridan anpil, anpil, anpil. Gason renmen fanm, depi yo wè bèl fanm, zizye yo bat. Nou pridan, nou pridan. Bondye fè nou wè y ap dekouvri yo youn aprè lòt. Youn aprè lòt. Pou sa yo fè Richou avan yè pou Nice B met kran manzè al fè bagay sa. Pa gen kache ankò la. Tout ap dekou, tout ap avili pwòp tèt yo. Tout ap avili pwòp tèt yo. Bon, li pat menm, ban m di nou yon bagay. Li pat menm bezwen soti deyò a nèt. Li te ka sèlman kanpe devan pòt la oubyen non vit. Li di men deyò a, men deyò a, nou t ap deja wè ki kote. Manzè pa kòrèk. Eden li pa t ap gen tout kouraj sa pou l te fè. Nou t ap deja wè se Ayiti. E lakay nou, nou t ap deja wè se Ayiti. Jan m konnen manzè anlè yon ti chòchòlin li ye, li te gentan pwouve sa lontan wi. Misye pa pou li li ye vre non mesye, e chay, e chantay misye ap ba li wi. Ya, sak pou di e pa pou li li ye vre non, chantay lap ba li wi. Sak pou di w se pa yon grenn tou. Louko se pou booster lap bay Nice B pou Nice B ka depale. Lap mete l nan po manzè. Pou Nice B depale anba live la. E booster lap bay Nice B wi pou yo ka kenbe Nice B plis. DG, Ayisyen renmen zen. Pou tout moun sa anba live ou a, lè nap pale bagay serye, bagay peyi, pa gen, yo pa la non. Nou renmen zen. Mesye tapote, tapote. Sa se bagay peyi. Tapotaj la twò ba, tapote mezanmi, tapote live la. Wi, se pa bagay peyi li ye. Tapote, voye kado, tapote, tapote. E bagay peyi wi. Bon, nou dekouvri yon lyon pami mouton yo. On lyon pami mouton yo. Bagay peyi li ye. On pyèj wi yo ye, on pyèj wi yo ye. Mesye, an nou tapote la raj epi pataje la raj pou n ka gen plis moun monte. Manno m voye demand pou Manno pa monte. Banm pran dam sa ki di banm pranl. Banm pran ka, ka di pranl, banm pran ka, ka di banm pranl. Kidnape moun konsa. Nou konn kote Mezanmi, se moun ki abòne m ap ka pran. Si moun nan pa abòne m pap ka pran moun nan. Nou pa konn kote Se moun ki abòne m ap ka pran. Tapote a raj pou n ka monte. On pakèt moun DJ Mario, ou wè bagay yo bro? Afè dra sa. Wi m konprann, m konprann ou frè m, m konprann ou m gen timoun, m konprann baz. Ou wè gen youn ki di se video AI, depi yon moun ap plede, li pa bon Non, ey, lanati ap dekouvri tout bagay Men frè m. lonbraj, men lonbraj moun nan video AI, gen bon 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 men lonbraj li dèyè l la. Ya. On pakèt moun ki pa bon sou entènèt lan. Non, like, si l pat monte live, si l pat monte live, menm mwen m pa tap kwè. Exactement. Wè si l pat monte live, Wi. ya, moun te ka plede pou li. Nou gon prèv tanjib de sa n ap di a? Madam, talè banm reponn madam nan. Madam, tande, madam. Madam, tande. Talè, e silvouplè, kite m pale a madam nan. Kite m pale avè l. Chouchou banm di w. Ou wè dosye Paul Gang. Eskize m wi bebe. Talè. Ah, kite m pale. Talè cheri, talè. Non, pa joure, pa di dam nan madan gang. Cheri banm di w. Ou wè yon dosye yo di w nan gang. Lè yo di w nan gang, an Ayiti, m pap ba w manti, w se yon moun ki mouri deja. Pase depi pèp la jwenn ou y ap ba w bwa kale. On dosye sòti sou do w, dayè ou te gentan fè yon live ou te di w pap la. Kounya yo di ou ka lanmò 100 jou. Kounya ou fon ou nan live yo di w sòti deyò pou yo pwouve se pa ou menm. Pandan videyo a pran lari yo di w sòti deyò pou pwouve se pa ou. Ou sèmante w pap sòti. Yon moun ta plede pou Nice Ou dakò chouchou? M konprann wi bebe, men èske se yon fòk pou l soti? Mezanmi live la ap nou manke tapote mezanmi. Tapote epi pataje l. Cheri, ou di èske l gon fòk pou l soti? Make good live epi voye kado se live la live la live la ap kole. Li gen yon fòk. Èske èske l pa nou ou menm tankou DJ Bon Nice B ap ou pa moute eseye live ekri l an prive? toutouni e sa pou l pa ta ka fè. Sa w di cheri? Èske nou pa eseye kontakte l an prive? Nan ki nan ki pawòl gang mwen te ye? Pa m fè gang nan. Pa M pral ekri l kontakte an prive, oken moun an prive. Non moun nan e gang li ye, madan gang li ye. E sitirè ki fè tout bagay sa yo. Madan gang li ye m pral ekri l an prive. Poukisa an prive? Sitirè. Nice B ki pa tap moutre deyò an. Nice B moute live toutouni. On rimè ap kouri sou li konsa pou l pa ka mete kamera menm nan fenèt la pou l fè wè. Ah mezanmi. Deyò l tap sòti nèt. Lari l tap pran. E nou wè kay la ankò. Pou n ap Mezanmi moun ki anlè ou pa bezwen depi moun nan anlè ou pa bezwen peze ekran. Ah mezanmi. Depi ou anlè ou pa bezwen peze ekran. Kite moun anba yo peze. Nice B twò gen kran. Parèt nan mikwo la. DG ki story ki gen opinyon m pa konnen si nou ka tande m. M ap tande w talè. Ban m tande patnè k te di pou èske yo ka tande la. Tande misye. Yeah. Bon, DG, pou mwen, Nazby mèt rete kote l ye a, nenpòt kote l pase, y ap pran Nazby paske se yon bagay ki klè. Depi sou sa Ben di a, Ben ti al fè a la, Ben ti ti Biden, sa Ben ti al di a la, Nazby pa pase deyò a pou l moutre deyò a men kote l ye. Yeah. Monchè m panse kanmenm ki ta gen anpil lòt ki gentan jwenn imigrasyon Sendomeng. E Nazby mèt tou rete kote li a l pa ka sòti deyò ankò. E m ap parye avè w, Nazby mèt fè mwa toujou mande l deyò a l p ap janm ba nou deyò a. Li p ap janm bay. E pou kounya l poko ka moute Sendomeng. Li pa ka sòti deyò, l pa ka moute Sendomeng. Nazby mèt fè mwa l ap peye 3000 dola avè w whatever moun. Li mèt fè mwa la Nazby pa ka sòti deyò ankò. Prèv lan twò klè mezanmi. Oh. Li pa ka fon machin lage l Sendomeng jodi a. Li pa ka fè anyen la ankò. Sèl disparèt la disparèt antre la antre Sendomeng. Exactement, paske yo gentan dekouvri l. E m panse DG fò w ta pran anpil pridans avè live ou a, gen yon pakèt medam gang la tap vin defann tap vin defann li. Ya, pridan Donk pou yon moun ap defann ap defann manzè, ou mèt konnen se Menm yo lanmò oubyen whatever moun ki E pa sa non, de si TV, DG, bon m di w, demen si TV pa etone aswè a la l ka kite Ayiti la, l al Sendomeng wi. Pase depi gen kòb pa gen anyen k pa fèt non. Demen si TV l ka mouton lavi ou wè l mouton lavi di la e men kote l ye Sendomeng li ye wi. Li ka pase anba raje. Sa e vre. Zanmi m li pa fasil koz. Li ka pase nan raje, anba raje. DG, depi gen kòb, depi gen kòb pa gen anyen k pa fèt. DG, kamera pral fikse sou yon pakèt bagay pase gen anpil moun pral gen vizibilite. Ti jèn, ban m di w yon bagay gason pa m. Raje l ap gen yon grenn foto kanmenm ki fèt kanmenm. Gason m, aswè a la, aswè a la depi gen kòb Nazby Blanc ka kita, ka kite Pòtoprens la al antre Sendomeng baz. Aswè a la. Klè sa m di a. Ya, men nan Paske an Ayiti depi w gen kòb nan men w, depi w gen kòb nan men w pa gen anyen ki enposib. DG, antèn rete antèn sou yon moun. Menm jan w wè DG a la, DG a la sòti deyò a la, gen bagay ki rive l la gen yon grenn moun ki gen yon je sou li. Paske li deja se yon moun ki renkoni moun, tout moun konnen l. Pase wè sou fwontyè la pay avèw. Wap wè gen moun ap dòmi sou fwontyè la a 4 è di maten la. Kèk yon telefòn nan men kanmenm. Men bon, Nazby mèt te Sendomeng. Ya al mennen ankèt sou li kanmenm. An men karyèl tou fini la. Karyèl tou kanpe la wi. Nèg ki te konn ap voye kòb ba li yo. Yo tou nèg yo kòmanse bloke l la wi. Wap wè nèg ki te konn ap voye kòb ba li yo. La pou moutre deyò a la, Nazby tou rete la. Klè. Jan m konn Nazby bagay, li tap gentan parèt deyò a lontan. Lontan. Kòman ye la? Mwen m pap plede pou Nice, m pap plede non, sa se Nice B li ye menm. Klè. Epi ankò, Bensi moute live, Bensi di l konsa ke pou l konfime devan pèp lan, pou yo pa ba l bwa kale, pwouve ke se pa li menm annik sot deyò avèk telefòn nan, moutre ke pèp lan li pa Ayiti, oubyen fè yon videyo lage sou paj lan kounya la pou moutre pèp lan ke l pa Ayiti. M pa konn si se Bensi ki desann oubyen si se li menm ki desann. Bensi Bensi annik fin di sa epi m wè Bensi atè. Epi sa k pi sa k pi rèd la ankò, nan live lan w ap wè kay lan fisire. Kay lan fisire, Epi fenèt lan tou pa fenèt sendomeng. Dra yo, kote w kite dra yo cheri? Dra yo. Dra yo. E mesye yo se se Mwen maten an m tap plede m tap di e pa li menm wi. Sa l sot fè la, maten an m sitèlman tap plede m ap di e pa li menm, sa pwouve m ke se li menm. Bon mwen menm pou pou sa ankò tou l gen dwa pral fè videyo a l pase poud sou tatou yo tou. Li gen dwa pral fonksyone epi l pase poud sou tatou yo. Si l pase poud sou tatou yo, yo pa tatou yo pap parèt. Men tatou yo parèt nan foto sa wi cheri e paske foto an vlou ou wè e tatou gigit ki sou kwis li an li parèt li vlou nan bwal tatou yo Wap gade tou wap wè se ka Ayiti, wap wè se Ayiti yo plis fè sa, moun ap fè ti etwal nan plafon kay avèk a penti. Exactement, klostra yo tou, klostra yo. Klostra. W ap wè se Ayiti, moun ap fè, epi gade limyè tou, gad plafon Oh oh. pou limyè a tou. Ayiti wi, Espas kote limyè a ye a. Bon m regrèt m pa t gentan rekòd. Ayiti li ye wi. M regrèt m pa t gentan rekòd. Banm gason mwen silvouplè. Rekòd li. Si yon moun rekòd li la, fè DG a wè. Si yon moun ki gen videyo a, fè DG a wè. Foto an k vlou. Menm si, menm si l ta pase, Kreyòl n ap pale, nou konprann. Jan mesye yo ap di a, li ta jwenn kòb la al Sendomeng, li pa yon moun k ap janm ka alèz. Mezanmi nou manke tapote live la ap kole nou manke tapote nou pa voye kado lap kole voye kèk kado moun ki moun ki kapab voye kèk kado sou ekran la lap kole se pou live la pa live la pa tonbe paske lap.